Anpil moun, yo pa janm prè pou yo amelyore tèt yo, yo pa janm prè pou yo amelyore lespri yo. Si w vle yon moun tout bon, ou dwe prè pou toujou amelyore lavi w chak jou. Lè w gade jounen an, fò w kapab di, kisa ke ou reyalize pandan jounen an ki. Èske nan 10 bagay pandan jounen an ke ou menm ou t ap panse, 10 bagay ou te gen nan lespri w pandan jounen an, e ke ou te reyalize majorite ladan yo? Oubyen ou te reyalize, gade, ou te mete sa ki pi bon yo nan plas sa ki bon yo. Paske se sa, dèfwa ke nou, de bagay ki a kou tèm, nou depanse lon tèm ladan yo. E de bagay a lon tèm ki ap bon pou lavi nou, dèfwa, nou konn vle fè yo a kou tèm. E se sa. Dè ke ou vle soufri a kou tèm, w ap toujou ka pran plezi a kou tèm. Men dè ke ou prè pou pran soufrans yo a lon tèm, w ap toujou ka konstwi lavi ou a lon tèm. Men nou menm chak jou, a chak fwa nou amelyore lavi nou, a chak fwa nou amelyore jou nou yo chak jou, men sa pral pèmèt ke nou se yon moun de kalite, e n ap kapab gen kontwòl tout sa ki kanpe an opozisyon avèk nou chak jou. E se sa yo pou nou kòmanse panse chak jou. Kisa ke m kapab fè pou m amelyore lavi m pou pèmèt ke mwen yon moun de kalite, pou kèlkeswa opozisyon ki ta kanpe devan m nan vi an, m ap ka sipase l pou m reyalize rèv mwen yo.